Pwason ki ap rele m la. Alo, Bianca. Oh, alo, Sofia. Kòman w ye, pitit? Bon, apa m pa janm tande w, kote w ye konsa? Oh, men sa w genyen w ap pale avè m an kòlè konsa, sa w genyen? Bon, jodi a konn sa k genyen, de timoun mwen, m pral mete yo lakay ou a. Jodi a konn sa k genyen, m pral pike manman bouzen li, Liana pran pòz li zanmi m, l al chache Jid, ou konprann? Li di m li pral chache Jid, li mennen m, pou l mennen l ban mwen, ou konprann? Li se lakay li li ye, se lakay li a li ye. Jid gentan pran 3 semèn lakay li. Poto, Jude, Liliana. Liliana e pa bon zanmi w li ye? Ah ma chère, kalme w Sofia, kalme w. Jiskaprezan ou pa konn sa k pase. Non, m pral lakay li a, m pral lakay li a kounya. Non, m pap kapab, m pral lakay li a. Non, jan de bagay sa yo, ou pa sipoze fè yo. Dayè ou gentan gen yon fwaye avèk Jude, pitit. Non, m sot lakay mwen tou de, ak tout desizyon m ak kouto, m ak kouto m nan pou m pike manzè. Avèk kouto w ap pale m bagay sa yo. Bon sa se prizon yo ye. Lè w al nan prizon kounya e timoun yo, kote w ap lage yo? Antoulèka Sofia sa wap fè pou mwen, wap tann mwen, m bezwen wèw fas a fas pou nou pale. Paske ide sa yo gen nan tèt ou a yo pap sèviw anyen, yo pa bon. Wi ou mèt tann mwen, m prale lakay ou a. Ou mèt tann mwen, map vin kote w pou nou pale. Epi kalmew Sofia, kalmew dja. Paske w gen pou wè Jude pat nan anyen avèk fi an, paske ou te gen pwoblèm avèl ou metel deyò, dayè se zanmiw li ye. Gendwa se kèk konsèy lap ba li. Ebyen ok. E m pral lakay la m pral chanje m. Tanpri manman, piga w deplase m pral lakay ou a. Fè m favè tann mwen, m ap vin lakay ou a. Afè bagay kouto w ap pale m la yo, bagay sa yo pa bon ditou ditou. Ebyen ok m ap vini talè. Tande! Frekan mesye. Fi a di konsa l pral chache ti Jid mennen ban mwen poutan Jid e lakay li ye. Alon bouzen sou moun mesye. Adje. Gade nan kisa Sofia pral lage kòl wi mesye. Fòm degaje m mache. Konbyen ka di lap vini lakay mwen, map kanpe bò lari an la map ret la. Ki fè la m pa ka wè l nan baz la la menm. Shit, ban m rele misye men. Yo, gangster, sa k gen la menm mafya menm? Bon dat m nan baz la la m vin kote w la m pa ka wè w menm, sa k pase menm? Kote w ye la, w ap ouvè sou mwen nan baz la? Yo men nou. A monchè, m ap jere w bagay la patnè men, m ta renmen lè w ap pran misye patnè men fò m la men pa bliye, pa foure m di konsa nèg sa yo gen sou yo. Se pa manchèt pou pran nèg sa yo, fòk ou gen zam nan men w. E poutèt sa mwen menm m ap jere w baz, ou konprann? Lè w pran misye patnè fò m la, pa kouri touye misye dèyè do m non baz. Sofia, sa w kontan w fè konsa? Ah, se ou m ap ret tann la wi. Ebyen ok. Ale. Alo Natacha Wi mwen apèn ap antre lakay la wi kounya la paske ou konnen m t al gade apatman an epi bon m jwenn apatman an wi m gen pou m al pale avèk Jude e antre m ap antre lakay la pou m al pale avèk Jude pou m mande Jude ki desizyon paske ou konnen tout lasent jounen l gon bagay Sofia Sofia l ap pale m al pale ansanm avè l m pral jwe nan tèt li ou konnen epi tèt li menm m pral akile apatman an Ebyen n ap pale aprè pa gen pwoblèm Bye. Fò m la pou m bay misye sèvis poutèt dènyèman la lè misye frape m nan patnè tout rès do m ap fè m mal la patnè nan rale m ye baz m pa bezwen ba w manti frè konprann Fò m ka jere misye, baz mwen. Nan konbyen è de tan ou ka rive la nan baz la la menm, mafya? Ebyen ok, pa gen pwoblèm non frè m, m ap tann sèvis ou baz mwen. M ap poze m nan baz la la, m ap fè yon ti tann ou la frè m. Wi, depi maten m nan lari. Bagay Maskali sa bay moun pwoblèm. Oh! Se sa k ap pale nan peyi sa wi. Yon bagay kowona. Chwazi apatman an. Liliana, ban m eksplike w yon bagay, Liliana. Imajine w, ou chache yon apatman dakò. Lè w fin nan kay, ou di m non, ou ta renmen pou m ret bò kote w. M pa gen pwoblèm avè w. Paske e bon zanmi m ou ye, dayè akoz de madanm mwen, m rekonèt ou. M pa gen pwoblèm avè w. Men m ap reflechi, m p ap fè anyen. Gade se ou k ap met pressure sou mwen. Hein? Ou ban m manje, ou ban m bwè. Mèsi, mèsi, mèsi. Wi, m te santi l t ap fè m byen. Mèsi. Wi. E, men m ap kontwole. M wè fò m ta ede w. Fò m, e gason m ye, fò m travay pou m ede w. Gason, gason vivan. Alò mwen m pa gen travay pou m ta ede w, sa vin fè m mal. Èske w konprann mwen? Sa vle di tanzantan m rete m ap reflechi sou bagay sa w byen fè pou mwen. Epi ou konnen kanmenm, m ta fè yon ti kòb bay pitit mwen an tou pou m ta, m pa konn kòman timoun mwen yo ye nan men Sofia. Vye fanm sa, depi w wè l avèk vye nèg sa la, ou pa konnen li ka lage timoun yo nenpòt kòman. Wi, ou pa ka bay kè pwoblèm pou timoun yo nan men Sofia. Depi m te di w m avè w, m avè w jiska lafen. Bay pwoblèm, m ap ba w kòb pou voye bay pitit ou. Nan semèn k ap vini, kòm m gentan jwenn apatman, m pral peye apatman, men m ta renmen pou w wè apatman an anvan. Paske m p ap peye apatman an san m pa wè l. Fòk ou wè l. M pral wè l. M monte la, fè twòp kalkil nan tèt mwen, kalkil, m santi tèt mwen lou anba a, m oblije monte pou m fè detant mwen la toujou, pou m kapab wè si m te ka wè kèk ti pwoblèm adan. Se sou do kay la m moute. M oblije, m oblije. Poutèt tout mache kale sa yo. Epi m ap chache w anba, m pa wè w. M oblije, Liliane, m oblije. Ou pa bezwen bay tèt pwoblèm, m avè w, Jude. M avè w jiska lafen, jiskobou. M toujou ap reflechi, m ap redi w sa ankò, Liliana. M pa vle pou moun ta panse mwen avè w nou gen yon relasyon pwofon. Sa ban m anpil pwoblèm. Paske ou konn kiyès ki Sofia, Sofia se yon fanm anraje, li gen dwa, lè l tande yon bagay konsa, li gen dwa gen konnen, li p ap fè rale wòch, li p ap fè rale kouto, li p ap fè rale manchèt. Li konnen m byen. Sa vle di m pa ta renmen pou bagay sa rive mwen. Ban m di w yon bagay, Jude. Ou pa kwè nan tèt ou? Kòman sa? Si Sofia kite w, lòt fanm pa ka ranplase w? Oh, ou panse m pa wè sa m gen? Sa fanm ka vanse vant mwen, fanm ka fè vant mwen avan de sa. M te di w m ap poze w kesyon. Sa m ap di w? Men m pa. Sofia li menm li pa konn tèt li, e timoun. Ou pa espere w pa nan. Bon, se pa nan mwen ankò, m pa wè mwen k pral fè chen nan pye l, se nòmal pou m bay vag pou m chèche yon lòt vi. Pou yon lòt vi, paske si m gentan pran yon lòt nèg mwen menm, m pa gen mal goumen pou sa, sa m ap pran swen pitit mwen. Sista, wi sa m t ap di w avan an, e ke w konnen tan an se apwoche l ap apwoche pou jodi rete. Donk fè nou chache chanje nou, pou nou bat pou nou avanse vè Jezi tou. Wi, ou konnen mwen menm, m sou wout lan wi. M renmen Jezi anpil, men m gen pou m tounen. M ta renmen w pran plas ou sista. Ay wi, yon jou m ap fè sa kanmenm, paske m renmen Jezi anpil. M ta renmen w fè sa. Konsa tou pitit. M gen yon zanmi m ki rele Sofia. Pitit li gen mari l nan kay. Moun sa yo met yon sèl deblozay, yo kite. Yo kite? Yo kite, sòti, nèg la sòti lakay li, kiyès ki pran yon bon zanmi? E sa mwen menm m wè, mwen menm afè zanmi. M pa bezwen nan bagay zanmi paske bagay sa kreye twòp pwoblèm. Kounye a menm Sofia vin aprann bagay sa, li Sofia avèk yon kouto, di ke l pral pran Jude lakay fi a. E mwen menm, fò m fè kou m konnen pou mwen ak Sofia, paske bagay sa yo gen pwoblèm ladan yo, yo gen prizon, tout bagay. E sa k pi rèd. Ou di Sofia ka rale kouto, l ka rale manchèt, e m pran w, m mete w lakay mwen, men kounya m ap. Mwen m pa vle pou gen panse mal, èske w wè? Pa gen panse mal, Sofia pa ka panse anyen mal, paske Sofia se yon Ou pa konn lè moun gen bouch, ou pa konn pale. Oh! Liliana, si ou renmen m, kòman esplike m renmen sa w ap di m, esplike m, m pa konprann. Kijan ou fratènèl, fratènèlman ou m pa konprann. Ou depi la premyè fwa, mwen wè li. Liliana, w ap antre nan move jwèt la, wi. M pa tounen. Non, m pa vle w tonbe nan pwoblèm avèk Sofia. M pa ka nan pwoblèm ak Sofia, Sofia e zanmi m li ye, li pa ka gade. Sofia konn Gade m ap swiv. Liliana, w ap fè yon jwèt la m pa konprann jwèt sa. Se yon jwèt kote ou ka fè Sofia mande anraje. Anraje nan ki sans? Non, paske ou pa ka pale m de renmen kounye a, Liliana. Sa vle di m pa ka renmen w, Jude? Mwen m vle w pou nan vi m, Jude. M renmen w, m apresye w. Ban m di sa pi, pi, pi. Oh, oh, Jude. Kòman se Bèl radyo. Pou mwen? Oh, mèsi. Ou tande mizik ou pa sou, mizik ou pa Wi, wi, ou pa panse de Sofia, tout la pou non Sofia, Sofia. M gen yon bon memori a nan valiz la, m ap byen mete l ladan l, m ap mete l byen, m ap fè bon ti mizik vrèman. Mèsi wi. Mèsi anpil zanmi. Nou mete ladan. Serye nou pral pale la. Si m pa pale ak sa, m pa Wi, m pral gade apatman, m di sa deja Liliana, men nan pwen ou vle rive a, m pa vle rive nan pwen sa avè w, nan pwen madanm a mouche a, m pa vle rive la, Liliana. Jude, ou vle dekouraje m. Se pa ou k pral peye apatman, se mwen k pral peye apatman. Se mwen k ap fè tout bagay yo pou li. Poze w, Jude. Bon, men kounye a m di w m gen pou m voye w nan edikasyon. Pa kwè nan tèt ou, yon bèl ti gason ou ye. Sa vle di, sa w wè nan Sofia, sa Sofia gen nan li a, m pa gen li nan mwen. Son fanm mwen ye, son fanm Sofia ye. Liliana, m pa souzestime w, Liliana, m pa souzestime w. E moun yo gen 2 timoun ou menm. Oh, pou m jwenn li, pou m pale avè l fas a fas, pou m pa kite Sofia al fè yon bagay konsa. Paske si Sofia al nan prizon la, timoun yo e nan pwoblèm yo Yo ap soufri anpil. Tèt E pa chaje. ti dam klè ou te yon lè m t ap mache preche levanjil m te wè a. Ay wi, yon ti dam, yon bèl ti kwen, li gen bèl wotè. Lè m di w la, m renmen l anpil. M te kapab di w, kòm moun pa fè moun konfyans, m te kapab di w se pi bon zanmi m te ka genyen. Wi. Anben sista, sa pou fè, konsèy pou ba li, pale avè l. Ebyen se sa m ap fè pou li. Chache nimewo telefòn li, pou sa pa rive paske. Wi, m pral chèche fè sa. Lè m rive la, m rele l, malgre m rele l m pa jwenn li, men m pral lakay li, m pral chèche jwenn avè l fas a fas pou m kalme l, pou m mete dlo nan diven Sofia, paske l pa ka fè yon travay konsa. Wi sista, ou konnen menm si w pa legliz, ba li konsèy pou l al legliz, ou pa. Ok m konnen zanmi Sofia w ye sa k fè m di w relasyon sa w vle w ap chèche a li pap ka mache pi lwen avè w. Èske w konprann mwen? Men se pa poutèt m souzestime w, se pa di m di w pa pote sa sa Sofia pote a, e pa di m di w pa pote l. Banm poze w kesyon. Ou gen 2 pitit a Sofia a wi? Wi. Mwen m pa ka fè pitit mwen. Ah, jiskaprezan. E pou timoun yo ap bay tèt pwoblèm. Pou timoun non, e ke ou konnen m fèk kite a fi a, vle di pou l ta tande m avè w, se pral gen pwoblèm Liliana. Ki pwoblèm ki pral genyen? Mete m alèz. Banm moutre w sa Sofia pote a, sa Sofia genyen an si m pa genyen. Ou pa renmen? Kisa w renmen? Anlè m bon? Dam sa tèlman move lawon pitit, a ta fèl fè Jude kwè ke Sofia gen lòt moun. Oh! Wi poul kraze fwaye. Sista pou m di w, konnen moun yo pa konnen Bondye, yo pa al legliz pou yo tande pawòl Bondye. Ok, lè l pran kouto a la l pike l, kounye a l al nan prizon. Kounye a l ap travay pou lanfè si l touye ti gason an. M pa wè sa ki erè a. Liliana, ou pa konn sa w ap fè a la. Mwen si tout fwa Sofia ta vin konnen m nan yon relasyon avè l. Ou pa konnen m Sofia konnen m nan yon relasyon. Pral gen pwoblèm pou sa? Pral gen jalouzi? Konnen se nan gwo pyè ou pral antre. M pa gen pwoblèm. Antouka, reflechi m ta reflechi a bagay sa. Si l pike ti gason l ap travay pou lanfè, epi nan jijman an, l pral jije tou. Menm si ou menm ou fè yon ti chite. Men m ta renmen w retounen ba li konsèy pou l al legliz, bagay sa yo, preche l levanjil, ba li egzanp, bagay sa yo, paske fè m wè l non. Wè non, se lè m fin pale avè l, lè m fin pale avè l, m ap pran randevou avè w, n ap wè l epi pou kapab ede m ba l konsèy. Paske Sofia pa ka fè yon bagay konsa. S on gason ye, s on fanm mwen ye, ki reflechi. Ou pa gen pou reflechi, dja nou ansanm, nou renmen apati de jodi a. M vle lè nou pral nan apatman an pou n ale madanm a mouche. Madanm a reflechi. Nou pa timoun piti, nou pa fèk ap renmen. Lè e pa mwen, se pa mwen k ap premye madanm ou, se pa ou k ap premye mari. M pap ba w manti, menm pa di pèsonn. Paske m pa vle Sofia mete pwoblèm nan bagay sa. Ban m poze yon kesyon. E m gen de timoun avè l, l ap gen rezon sou mwen. Ban m poze yon kesyon. Liliana, si m te gentan rankontre w anvan Sofia, m pap ba w manti, m t ap pran w a de bra. Men, aktyèlman la. Jude, se de sa m ap pale w. Èske w pa renmen m? Ou pa gen yon santiman, yon pwen fèb pou mwen? Kè w pa bat pou mwen? M pè reponn yon kesyon konsa. Non, fò w reponn paske w pa bebe. Se pa bebe m ye ke m pè reponn yon kesyon konsa. Paske, ou pa yon, ok, ok, ban m di w byen. Ou pa yon lèd fanm, ou se yon bèl fanm, yon bèl seksi. Men pa bliye, e zanmi Sofia w ye. Sa vle di m pa ka foure kò m anba w konsa. M pa vle yon pwoblèm antre ou avèk Sofia. Sofia pa fèt mete bouyon pa pou nèg ni pou timoun anndan kay la. Si Sofia fè antanke yon fanm e ou menm. Bon se ou ki ta pou kite Sofia piti ki ta pou peye kay la. Sa w di a ou di yon gwo bagay la. Ou di yon gwo bagay la. Bon antouka, antouka, ban m fè yon ti reflechi tou piti. Nan konbyen minit wap? Minit non, ban m yon jou, 2 jou. Konbyen fòk matè a? Jid, ou konn sa, ou konnen kay pa rete. Bon, ok, m ap di w bagay, m dakò, m ap dakò, n ap fè yon relasyon, n ap ansanm. Men m ap di w byen, e si bagay la pete, si abse a pete, w ap degaje w anba akse w mwen menm. M pa gen pwoblèm, m ka jere ti bagay sa. Sofia e dominikèn li ye mwen m se ayisyèn. Ayiti m soti. Non, sa pa dwe rive la, paske gon pakèt lòt fason li ka rive, li ka rejwenn mari l, ou pa konprann. Paske m ta renmen moun yo tounen wi, men paske yo gentan gon fwaye deja. Paske tout fwaye ki kraze, manman yon bò, papa yon bò, wi son pwoblèm li ye, ou konprann. Timoun yo pral soufri anpil. Ay wi. Ebyen n ale non, wè kòman w ka ede. Ebyen m pap rete non pitit. Ebyen n ale non. Gason m pale gason. Wi. E moun Latibonit, Sofia e fanm isi. Antoulèka Jude, jodi a mwen avè w, nou se madanm a mouche. Ou konn sa? Pou sa, si abse a pete, m pa konn anyen nan sa. Jude, pa panse de sa, pa panse negatif. Panse pozitif, paske nou nan lòt vi, nou nan lòt relasyon. Nou nan lòt relasyon kounye a la, pa panse menm jan. Ou gen yon nouvèl vi kounye a la. M pa gen pwoblèm pou al wè Sofia ak timoun yo, pou pot bagay yo pou yo, sa yo bezwen. Bon, m vle akonpanye w lè w pral kay Sofia. Oh! Non, non, non. Ou wè m reponn ou m dakò avè w, men m pa ta renmen w nan al akonpanye m lòt lakay. Pa pou anyen, m ap evite vi w. Non, sa vle di se w renmen an kachèt pou al pale? L ap oblije an kachèt, chouchou. M pa nan bagay an kachèt. Non, men ou pa ka pete w abse vit konsa. Sofia pa t mete w deyò? Li pa pran w nèg li met nan kay la? Mwen dakò, men nou pa ka pete bagay la. Ou poko gen 15 jou depi Sofia mete w deyò, non. Sofia pa respekte figi w. Oh, sa Jude ap di la? Son bagay pa la non. Ok, nou pap pale anpil sou sa. Dayè, ou gentan montre m ke ou fè anpil jès avè m vrèman. M gen larekonesans tout sa w fè pou mwen nèt. Men m pap ba w manti. Si klou a pete oubyen abse a pete nan men w, dja m fini, mwen m pap di w anyen ankò. Ok, m pap di w anyen. Sèl bagay, djab. Jude li lè pou nou desann nan kay la, ann ale. Pran radyo a pou vire radyo a vire. Mete pou mwen. Tande mizik pou pa reflechi. Lè m al travay, lè m vini la. Ebyen ann ale non Jude. Ok Jude, jodi a mwen avè w.